Wey, Lilo! Vin pale w baz. Sa k gen la non frè? Sa k gen la? Konnen nèg, poze nèg. Yo, m pa wè w non menm. Ah, ou konnen nèg, m pa t nan zòn bòjè non. Yo, e sa k fè m pa wè w la menm? Sa w regle papa? Nèg la, ou konnen m pa bò isi a nèg, m t al wè moun yo nèg. Aprè sa pale m de ou nèg. Jan m konnen w te blòdè. Ou konnen kounye a w ap pran fanm kite fanm. Ki bagay sa? Jan m konnen w flanè nèg. Pran boujwa fanm yo la non nèg. Ah, ou konnen papa. Okontrè menm, m te gon fanm la papa, m te vrèman renmen manzè nèt. Pandan manzè di m konsa, li te a mari l epi tou, epi mari a pa ka ba l sèvis menm. Epi kòmsi mari a pa leve menm. Kounya la menm, m te ap lite pou m te pran fanm nan, kounya fanm nan vin di m konsa, oh, rezidans mari l tonbe, mari l fè rezidans, pou kounya la yo pral byen pase ret bò menm. Yo, sa tèlman fè m mal baz. Epi tou m gen yon zanmi m papa. Zanmi an met ansanm avè m. Yon sè manzè min. N al met ansanm avè m, n al kay yon manbo la papa. Nou fout yon maji pou manzè la baz. Yo! Depi avantyè menm m poko pale, m poko konn jan sa ye, m poko konn si manzè pa mouri, m poko konnen non. M pa ka rete konsa nan. Cheri, ou pa bezwen bay, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non boo. Kòman ye boo? Cheri, zye a tèlman ap grate m. L ap fè w mal? L ap pique m, l ap grate m. M gen doktè a la, m te gentan pale ansanm avèk li wi. Paske ou pa ka ale kounya mwen m pral chèche l pou l ka vini la, ou konprann? Wi. Cheri, cheri, depi avan yo te di m w ap pral tcheke yon doktè pou te eseye kanmenm, men w pa janm fè sa. Non, mwen t al chèche doktè a wi, doktè a ap vin la talè wi. Kounya la m oblije l ap fè sèvis a domisil pou nou, ou konprann? Paske m pa gen moun ki pou al ansanm avèk mwen lopital la. Paske si w al lopital la, fò m ta gen yon moun ki pou rete ansanm avè w, ou konprann? Kounya la m oblije pale a doktè a, m ap peye l, anpi pou l kapab vin ba w swen la pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon, m al prepare, m ap vini. Oh, maji menn. Wi menn, m oblije paske fanm nan di m konsa, li fin di m l ap renmen avè m menn, epi kounya fanm nan fin di m konsa, oh li p ap ka kontinye avè m. Mari l fè rezidans pou li menn. Tandiske li pa t vle wè mari a menm. An pasan. M tande wè l pral pati menn. An pasan menn, kijan fanm sa rele menm? E se gwo bout fanm ki ret anlè a wi menn. Esther menn, w ap met maji pou Esther menn. Esther e kouzin mwen menn. Kouzin ou? Kòman kouzin ou an? Bon kouzin mwen menn, bon jan kouzin mwen menn. Chet menn, move nèg monchè, zanmi m ye, w ap met maji pou kouzin mwen menn. Sorry menn, m pa t konn sa menn. Sorry papa, m pa t konn sa Ah monchè menn, ou pa t dwe fè yon bagay konsa monchè. Kòman nou ye la? Kiyès? Sè m. Oh sè m, antre non. Kòman w ye? Pòt la ouvè? Wi, ou mèt pase m w ap ouvè. Kòman w ye? Mwen la, ou konnen pitit ou tande. Frè m t ap rele m nan ou pa byen. Ah m pa byen, m avè. Sa w genyen? M pa wè. Sa w gen nan je a? Chita, m rete konsa m pa wè la menm. Men sa k pase w menm? Lè ou chonje epòk jou m te sot lakay ou a, dènye jou m soti lakay ou a, pandan m ap antre la, m santi yon bagay ki pa. Men èske w pa al lopital menm? M poko non. E Rosemond te di m li pral lopital avè m, bon li di twòp trajè, li di l ap kite m la, li pale avèk yon doktè, epi doktè a vin konsilte m la, doktè a poko vini, doktè a ap vin talè. Ah ok. Men kòm se priye w ap priye sè m, priye. Wi, zye a grate m ap priye, li pike m epi l fè m mal, m pa wè la pi. M panse depi jou a sè m ou t ap vin wè m. Ou te ka vin ede mwen, men mwen ou pa vini, m pa konn sa k pase. M pa t la non sè m. Ou konnen m te gentan vin gon soti pou m fè. E yè swa m vini. Ou wè maten an m rive la. Lè frè m rele m nan maten an. Non men m te depi lè w te sot lakay la m te gentan di m ap soti. Ok. Antouka, Rose pati la wi, l al chèche doktè a, li pa ko vini. Enben antouka sè m, sa m ka di w, e priye w konn priye, priye pou priye. Enben m ap tann. Paske ou konnen, nou pa ka doute paske maladi pa tonbe sou pye bwa e sou kretyen. Yo, Esther pran nan men, w ap met maji pou li menn. Yo. E pou malfektè w te ye menn, tou ben nan malfektè menn. M di w sorry man, m pa t konn se kouzin w te ye man. Antouka, ou konn sa m pral di? M t ap fè maji a deja. M pral di Marisa nenpòt pwoblèm m toujou sou kont ou. Yo, baz, ou wè si w gen maladi bagay sa, baz. Bon, tande. M ap fiziye w tande man. W ap fiziye m? Wi man. Bon m di w m ap fiziye w. Pa gen pwoblèm. Ou wè baz, si m tande sa pale, se ou menm ki di sa, w ap jwenn avè m. Dayè w gen yon ti bout poud wi baz. Ah monchè, w mèt fè m sa w vle baz, m ap di sa papa. Ok. Yo, ou wè si misye al di sa? Mwen menm m ap fè fiziye misye. M ap fè fiziye misye kanmenm. Ou wè m gentan fout misye yon bas kòlèt la, se pa sèl bas kòlèt misye ap pran la. Mwen menm m ap fiziye misye. Kòman timoun yo ye la? M pa pran nouvèl timoun yo. Sè m. Chéri. Kòman timoun yo ye? Timoun yo pa pi mal non. Aprè sa, demen kòman bagay pati a ye la? Ah, tout bagay yo regle men m oblije pa kapab. Kijan m ye menm ankò? Oh, monchè. Frè m, kòman w ye? Kòman w ye? Ah, nou la, ou byen, nou pa pi mal non, men kòman w ye? Nou la, Dòk, vin chita non, Dòk. Chita non, Dòk, chita, chita. Kòman sa ye menm frè m, di non. Wi, sè pa m, depi lè m te soti lòt bò a, ke m vini la, m ap fè yon ti pale ansanm avèk li. E li te vin fè yon ti fache ansanm avèk mwen. Men ti fache a pa t anpil. Kounye a, li leve l soti. Kounye a, lè l vini, mwen menm m te anndan, m t ap fè ti travay anndan. Ou konnen gason fò ede fi a tou. Kounye a la, m tande yon bagay tonbe. Ou konnen kèk timoun ki pase, ki lage kèk bagay, ou konn timoun yo toujou ap fè dezòd. Anpi, lè m gade, m wè se li menm k atè. Kounye a, lè m kouri pou m pran l, m leve li, li te sipoze m voye dlo nan vizaj li. Bon, lè m vin leve, li di m pa anyen. Sa k fè m te pran telefòn, m te rele w. Lè w rele m nan m pa t la non, m te byen wi. Se yè swa m vini. Wi. Kounye a m di m pa ka leve maten an pou m pa rive la paske sa gen kèk jou. Fò m parèt la maten epi se lè a l ap di m li pa wè. M manke di w lage m wi, m manke di w lage m pou kont mwen. Non, li te gentan konnen m pa t la paske menm jou vin lakay la m te di l m ap sòti, m ap fè yon de twa jou deyò. Wi. Se sa k fè m te di l voye je pou mwen paske m te kite timoun yo lakay mwen. Wi, anben se sa k fè. E yè swa m vini. Wi, m oblije al dèyè doktè a la paske m pa ka mache. Avè l, m oblije al fè doktè a vin wè m. Nou konnen, e priye nou konn priye, priye pou nou priye, pou ede doktè, Bondye li menm ap fè tout bagay. Wi, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Non, anyen pa enposib. Kontinye priye, m ap ede nou priye. Menm ke ènmi an li menm, ènmi an la, la pa ka kenm. Men m konnen Bondye ka fè tout bagay. Non, ou konnen, depi w ap priye fò w jwenn pèsekisyon. Men Bondye konn tout bagay. Kontinye priye. Wi. Tande, paske solisyon an e nan lapriyè li. Wi, m konn, depi gon bagay k ap anmègde m, Bondye ap pete fyèl yo. Men Bondye pete fyèl yo paske yo anmède twòp. Pèsekisyon pa janm kite moun anpè non. Wi. Ou di m ou pa konn santi sa deja, pou la premye fwa ou gen bagay sa? Wi, pou la premyè fwa m gen li, wi, paske m pa t konn konsa. E jodi a la ou vin fè, ou vin ansanm avè m, ou potko janm ale ka doktè pou yo ta di w kisa w genyen? Non, m poko janm al ka doktè paske m pa gen anpil tan depi m konsa, se yon bagay m gen yon 15 jou depi m konsa, byen ke mari m te di l ap mennen m kay doktè, li potko mennen m, se paske l wè zye a ap pike m twòp, kounye a li di bon li pral chèche yon doktè mennen ban mwen. M pral konsilte w la pou m wè kijan sa ye, pou m ka enskri w kèk medikaman pou m wè kijan sa, si w ka ban m oksijen pi mye paske bagay sa yo pa jwe menm, depi sitou e lanje w malad ankò. E mari w menm? Bon, mari m la wi, mari m anndan wi. Mari m anndan wi. Cheri, cheri. Wi. Vant mwen te kòmanse anfle, mwen te gentan ap bay san. Men se sèl Doktè a Bondye ki te fè yon bagay pou Wi, e donk, fòk ou ta fè yon travay pou mwen wi, paske e m pa konnen, konnen mwen m pa doktè. Kon gen madanm nan la ki gen banjo sa yo pa janm pale de bagay. Anben poutèt sa m al chèche w wi. Non, men fò w kapab di bagay sa. Paske mwen bagay la. Anben donk mwen m pa doktè, se ou menm ki doktè, kòmanse travay pou mwen. M ap peye w men fò w travay. Wi. Di mwen jan w santi w, èske li pike w oubyen l pa li pike m, li grate m epi l fè m mal. Kòm ou pa gen anyen ladan l, m pral ekri w medikaman epi pou mwen si w ka rive ladan l. Aprè sa, sa va depann de jan sa va kontinye. Si pou nou wè isi ankò pou m. Donk m yon bagay nwè ladan l wi. Non, m fè konsa konsa tout moun sa bay sa. Fò w pran swen madam nan byen paske. Non, m ap pran swen l, m ap pran swen l. M renmen l anpil. E ki non dam nan? Non dam nan se Estè. Estè Beauvais. Ou enskri m medikaman pou m ka al achte. Ou pral dèyè l kounya oubyen? Wi, m pral dèyè l talè. Ki pwoblèm kounya m tonbe? Kounya vwayaj mwen an kanpe. Ou fè sa ijan paske m pa ka, sitiyasyon m grav. Anben oke, pa gen pwoblèm, Dok. M ap pase nan klinik la lòt bò a, tande. Wi, m ap pase lòt bò a pou nou ka aranje l. Oke, oke. M pral òganize m la, n ap wè wi. Anben, pa gen pwoblèm, se pa m. M p ap lage nou non, n ap wè. Bon, konnen m pa t la, e sa fè m fè tout jou sa yo. M ap pase wè w nan jou yo, dakò? Sè m. W ale, sè m? M ale, cheri m nan. Priye, tande. Wi, m ap priye. E priye nou ka priye, m ap ede w priye. Lè m rive, m ap mande èd priyè pou ou, tande. Dakò, cheri m nan. Pran swen kò w, wi. Dakò, cheri. Kòman w santi w? Enben, pa grate, pa grate. Mwen konnen m poko al achte medikaman. Dakò? Mwen nan m al fè ti kouche non, jezi. Ou wè Jezi la sa ye la. Se yon fanm trèt li ye wi. Li trèt. Lè m pale ou pa tande m. Se yon fanm ki trèt li ye la, jan w wè la wi.